Gon lady k ap tcheke m la menm, jis e m bezwen ba l yon bagay la menm, m bay 50 mil pesos pou ta prete m yon kolòn. Non menn, m pa gen kòb menn. Ebyen, m gen de telefòn la menm, èske ou ka kenbe yo, w ap ban m 50 mil pesos sou yo? Telefòn, ki telefòn yo ye la? Monchè, m gon S6, m gon S9 menn, m pa konnen. Oh, ban m S9 la monchè. Non, S9 la monchè, 100 mil pesos w ap ban mwen monchè. Non monchè, m pa gen 100 mil pesos monchè. Ah, men bon S6 la menm, 50 mil pesos menn. Non menn, m ap ba ou 30 mil pesos pou S6 la. Ou bezwen kòb menn. Ok. Ban m 40 mil. Ban m wè. Bon telefòn li ye papa? Bon telefòn li ye baz, bon telefòn. Bon telefòn. Pa gen pwoblèm. Ou di m bon telefòn, bon bagay. Ah, bon telefòn. Pa ban m manti non papa. Ah, bon telefòn. M ap ba w 40 mil? Wi, 40 mil, bon telefòn patnè. M ba w 40 mil. Pa gen pwoblèm non papa. Bon bagay li ye menn. Ya. Misye sanble yon vòlè wi. 40 mil pesos, bon, kèt 40 mil pesos vre menn. Gade yon kou menn, twòp fo kou menn. Bon telefòn nan menn, telefòn nan. Mèt telefòn nan kouri dèyè l, mache plas la, bèl. Li vann telefòn nan. Li pa bon. Yo, sa k gen la menm? Sa k gen? Yo, ou gon patnè la k pase mwen la avèk misye gon yon ti djakèt nwa sou li menm, long, e yon mayo gri menm. Èske ou pa konn kote al misye menm? Ya, misye pase la wi. Ou ka ban m yon minit menm? Ban m yon minit non menm. Sa w gen menm? Misye. Misye vòlè telefòn mwen menm, tann dat m ba misye ranje telefòn mwen menm, misye pa janm vle ban mwen menm. Oh men sa se telefòn mwen an menn. Telefòn ou zanmi. Wi menn sa se telefòn mwen menn oh. Sa se telefòn mwen papa, men foto madanm mwen sou li toutouni menn. Sa se telefòn mwen papa. Kòman telefòn ou? Telefòn mwen papa.